Bonjou, bonswa zanmi m yo. Sa depan nan lè nou pral tande videyo sa. Ebyen jodi a nou vin pote yon lòt opsyon pou ou. Kote k ap fè kè w kontan. Sitou nou menm moun Ayiti yo, opsyon sa vrèman, vrèman bon pou nou. L ap, waw. N ap renmen n wi. Nou pa toujou di telefòn nou renmen dichaj, telefòn nou pa kenbe chaj, n ap plenyen, n ap pral chanje batri, n ap achte lòt telefòn. Men, opsyon sa ap ede nou jodi a wi. Akòz telefòn nou pa ka kenbe chaj, ebyen m pral montre nou kòman pou nou vrèman repare batri telefòn nou. Ou menm k ap gade videyo sa a, mwen konseye w gade l jiska lafen. Paske si w kòmanse gade li ou pa fin gade l, ou p ap ka fè sa m pral fè a. Tande byen moun Ayiti m yo, n ap sispann bay 20 goud, 25 goud nan chaje telefòn chak jou. Ebyen, sa pou fè, kouri al di zanmi w lan, ale sou YouTube ekri Don Wisger, epi l ap konn kòman pou l anpeche telefòn li an dichaj rapid. Ok, nou p ap fè anpil pale, n ap rive sou ou yon ti moman. Kisa w ap fè? Ou prale nan ti bouton kote ke w konn fè apèl la. Kote ki make telefòn. Ou prale la. Ebyen, zanmi m yo, lè w rive la, e w ap antre, kounye a la ou wè kote pou konpoze nimewo. Kisa w ap fè? W ap jis antre, w ap fè etwal, w ap fè dyèz, epi w ap fè 02, epi w ap fè 28. Aprè w fin fè 28 la, kisa w pral fè zanmi yo? Swiv byen, m di nou swiv byen. Epi gade videyo a jiska lafen. Si nou pa gade videyo a jiska lafen, nou p ap konprann li. Men lè w fin fè sa, kisa w pral fè? W pral antre dyèz la. Kisa n wè? Kisa n wè zanmi m yo? Ebyen nou wè ekran an parèt tou nwa. Kisa n wè la? Nou wè nivel batri m nan la, li a 63 pousan. Batri m nan nòmal, paske mwen m te gentan repare batri m nan. Ebyen m konseye w al fè sa wi. E konseye w al di zanmi w yo sa. Ekri Don Wisger. Pa senpleman e voye videyo a ba yo. Ekri Don Wisger sou YouTube. Zanmi m yo ki Ayiti, videyo sa ap bon pou nou wi. Anpil nan nou menm n ap di nou pa gen YouTube sou telefòn nou. Kisa w ap tann pou telechaje YouTube sou telefòn ou? Se la pou w jwenn anpil bèl bagay. Se la pou w jwenn tout sa w pa t konnen. Ebyen, lè w rive la, nou pa p rete. Kisa w ap fè? W ap travèse, w ap gade, w ap di, wè current value, voltaj, e 3916 volt. M pa p rete la, m ap di nivel mwen se 63 pousan, batri m nòmal, depi talè a m ap ou sal. Ebyen, kisa w ap fè? Si batri w la pa ka kenbe chaj ou menm, ou prale, w ap desann anba. Ou wè kote ti ekriti wouj sa ye a? W ap klike sou li. Lè w klike sou li, ebyen, telefòn nan, ekran telefòn nan, l ap etenn. W ap jis antre sou bouton kote w konn limen telefòn, bouton telefòn nan. Ebyen, w ap relimen l. Lè w relimen l, l ap tounen nòmal jan ekran an te ye a. Men kisa w ap wè? Si batri w la petèt, batri w la te ka avèk 5 pousan oubyen 10 pousan, ou gen dwa wè l a 2 pousan. Ou pral di, a, telefòn mwen gate pi mal. Non, se pa sa. Lè sa a, batri a repare totalman. Konsa l te gen dwa 100 pousan, ou vin wè l a 20, 25 pousan. Ou pral di, a, e pa bon. Se nòmal. Kisa w ap fè lè w wè l konsa? W ap met telefòn ou nan chaj. Epi ou ba l yon ti tan chaj. Ebyen, veye w a verifye pou w wè si w gen batri total nan men w. Sa fè m vin avèk opsyon sa pou nou zanmi m yo, pou n sispann jete batri, pou n sispann di batri nou pa bon epi al achte lòt batri lè n vini l ap ban nou menm pwoblèm nan. Ebyen, n ap kontan ti videyo sa wi. Ti videyo sa l ap vrèman ede nou. Ou menm ki t ap gade videyo sa, ebyen, bay li videyo yon like pou w kapab ankouraje mwen. Epi abòne avèk chanèl la. Ya, w ap peze ti bouton notifikasyon ki se ti klòch la. Ebyen, chak videyo ki antre w ap jwenn yo. Ebyen, lè sa, ou p ap rate okazyon an non. W ap konn plis bagay. Mèsi zanmi m yo. Ret branche pou yon lòt videyo.